Direktè, konbyen minis, konbyen senatè, konbyen depite, konbyen pastè, konbyen prèt, konbyen manm de legliz, konbyen manm de la famiy ke konsyans yo dwe revòlte? Tout ceci est bon. Se byen, se bon. Men, sa sèlman p ap sifi. Revòlt konsyans lan sèlman p ap sifi. Il faut avoir aussi la volonté d'agir. E se menm Zache, gade byen pou nou wè. Non sèlman konsyans li revòlte, li poze tèt li kesyon, li boulvèse. E lòske l te konvenk ke li abize pèp la twòp, li pa t sèlman di, O, m koupab. O, mesi konsyans mwen touche m, monchè, sa m te konn fè a pa bon. M p ap fè sa ankò. Li pa sèlman repliye sou li menm epi pran konsyans, li fini. Men, li te fè yon lòt bagay. Li te aji. Li te gen volonte. Li te manifeste, anfèt, volonte. Li te aji, li te bay sa l te konn pran yo. Li te di, bon, Piske konsyans mwen li revòlte. Si m te konn bay tan, m te konn pran tan, m ap bay tan, m ap bay tan. E lòske Neyemi te tande kri pèp la, kri plent sa a pèp jwif la te fè a, Neyemi te vrèman irite, li te an kòlè. Li te reprimande majistra yo. Li te fè sòti, li te fè tande l. Si n ta gade nan vèsè 6 a 9, ann fè yon ti gade non, se enpòtan pou nou kapab wè laverite. Vèsè 6 a 9, Neyemi chapitre 5. Li di ke lè misye tande nouvèl la, li di lè mwen menm Neyemi mwen tande tout plent sa yo, tout pawòl sa yo, mwen te fache anpil. Lè m fin kalkile bagay la byen nan kè m, mwen fè lide pa dòmi sou sa. Mwen denonse chèf yo, gran nèg yo ak majistra yo. Mwen di yo, Se esplwate yo ap esplwate frè parèy yo. Mwen fè reyini tout moun pou diskite pwoblèm nan. Epi mwen di, Nou fè sa nou te kapab pou nou rachte frè jwif parèy nou yo ki te vann tèt yo bay moun lòt nasyon pou sèvi yo esklav. Kounye a, se nou menm Jwif k ap fòse Jwif parèy nou vann tèt yo bay Jwif parèy yo. Tout moun te rete bouch yo fèmen. Yo pa t gen anyen pou reponn nan sa. Mwen di yo ankò, sa n ap fè la a pa bon. Se pou n mache avèk krentif pou Bondye, pou nou pa bay moun lòt nasyon yo, lènmi nou yo, okazyon pase nou nan betiz. Gade vèsè 8 la byen pou nou wè. Nan vèsè 8 la, li di, Epi mwen di, nou fè sa nou ta kapab pou nou te rachte Jwif parèy nou yo ki te vann tèt yo bay moun lòt nasyon pou sèvi yo esklav. Kounye a, se nou menm Jwif k ap fòse Jwif parèy nou vann tèt yo bay Jwif parèy yo kòm esklav. Vwala. Men nan ki nivo nou twouve nou antan k Ayisyen. E pa gen anyen ki ap retire nou nan yon sitiyasyon parèy, yon kri de plent. Sèlman yon kri de plent. Jounen jodi a, nou bezwen lanse yon kri de plent. E nou bezwen yon Neyemi pou fòse otorite nou yo pou bay jistis. Aprè nou fin pran konsyans, konsyans nou fin touche, si nou pa vle aji pou fòse pou bay jistis avèk nasyon sa e afen ke nou kapab libere de lensekirite sur toute la ligne. Ensekirite alimantè, ensekirite sanitè, edikativ, pou site sa yo sèlman. La justice, la clé de la liberté. Men, pou ke lajistis posib e triyonfe, fòk gen yon revòlt konsyans e fòk gen yon volonte tou pou nou aji. Otomatikman ke nou lib e n ap kapab gen yon vi ki motive par le travail de Dieu. Li difisil pou ke n gen yon vi ki motive pou travay Bondye dans la peur, dans l'inquiétude, dans le marronnage, se toutafè difisil. Men si nou lib, n ap kapab gen yon vi ki motive par le travail de Dieu. Il faut crier, ça ne va pas, pour que la justice règne, afin que nous puissions libérer. Que le Seigneur vous bénisse.